pase w? Ki vant, ki bon vant mennen w la? M pa ka pase wè w? Poukisa w pase wè m nan? Ou te ban m 500 dola w la? Se pa pou m pase wè w. M te jis byen konnen èske Joly lage. Wi, Joly lage. Kisa w gen ankò? Kisa w te vle di? Granm maten la m ap byen pase. Men bouyon pa fèt. Ou te ban m 500 dola, m kwè e plimen w te bezwen plimen m. Ou te vle m ba w 500 dola? Nou menm gason nou gen sa pou defo, depi n te kite yon fanm nou wè vyann pouse sou li, ou toujou bezwen plimen moun. Sa l ye la? Angel, sa misye vin fè la? Ou panse m t ap ret federal zanmi m? Oh, kòman sa? Kòman w panse w t ap ret federal? Sa w vin fè la? Angel, sa misye vin fè la? Gon respè w pa bay wi menn. Kòmsi m te nan prizon. Gon respè w pa bay, ou pa ka ap fè bri sou mwen konsa. Ki tenten misye ap vin di m la? Wi Joly, gon jan pou pale avè l vre wi, ou pa ka ap monte sou moun nan konsa non. Ah men 2 mwa m fè deyò a la, e misye ki t ap feraye la. Li pa fè m anyen non Joly, bon gade wè toujou w te kite m nan e konsa w jwenn mwen. Kòmsi w pa ka ap monte sou moun konsa? Ou wè m ou pa konnen m. Ou wè Angel, ou wè m gon bagay m ap kontwole ant ou menm ansanm avèk misye. Sa l ye la? Premye fwa m wè misye la, ou te di m se pèdi l pèdi. Pa vre? Menm jan w te di m Jena e pèdi l pèdi a. Dezyèm fwa, ou di m misye se ansyen nèg ou. Kounye a sa w vin fè la frè m? Baz, e mwen ki fè demach pou te lage. M vin mande Angel èske w lage. Ok. Kisa misye di la? Wi, kòb la, 500 dola e mwen ki bay li pou ou. E sa m di w. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo flag. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare, fòk ou fè atansyon. Relasyon mari e fanm k ap viv nan kay san konsantman yo, sa se yon gwo flag. Pa nan fòk pa bay presyon. Avan w marye pitit ou, asire w ke w pran bon desizyon. Sinon sa va fè mal. Relasyon mari e fanm sa. Sa va fè mal. Relasyon mari e fanm sa. Sa va fè mal. Relasyon mari e fanm sa. Sa va fè mal.